Bonjou, bonswa tout moun nan. Byenvini pou yon sipè videyo ki vrèman enteresan. Anpil fwa yon moun konn ap fè yon foto pou epi remake gon moun ki parèt nan foto a lè n fin fè foto a, men nou tèlman byen pase nan foto a, ou pa ta anvi refè foto a, e menm si w ta refè l li pap janm bèl konsa. M vin prezante nou aplikasyon k ap pèmèt ou retire moun ki parèt nan foto a san pwoblèm. Deja si w renmen ide a, m ap mande pou kraze bouton like la avèk yon grenn like, epi kraze seksyon kòmantè a. Pou moun ki fèk tonbe chanèl la, pa bliye abone, aktive klòch la yon fason pou pa rate anyen. M rekòmande tout moun rete nan dènye faz videyo a. Ok, lè n rive nan aplikasyon an la, lè n rive nan videyo a la, n ap ouvè galri epi m ap montre w foto nou pral travay la. Sa e foto a. A e foto nou pral travay la. Kounye a n ap ouvè aplikasyon ki rele Photo Eraser. Nou ka telechaje foto sa. Aplikasyon sa nou ka telechaje, sorry. Epi n ap klike sou foto. Epi n ap chwazi foto n ap travay la. Ok, sa e foto n ap travay la, n ap retire fi a nan li ak tout ti ekriti ki anlè tèt li a. N ap byen seleksyone fi a. N ap byen seleksyone tout tèt fi a nèt. Ok, n ap byen seleksyone fi a. Kounye a n ap peze ti play la pa anba, n ap peze play la, ok. Apre sa n ap byen netwaye ti pati yo. Byen netwaye. Byen seleksyone. N ap byen seleksyone. Ok, se konsa menm. Epi n ap peze ti play la. N ap seleksyone ekriti a kounye a. Apre sa, n ap peze ti play la. Kounye a, n ap byen retire ti pati a, n ap byen netwaye, nou peze play la. Bon, pou nou anrejistre foto a konsa, n ap dirèkteman klike pa anlè. Pou moun ki gen Android, l ap anrejistre otomatikman. Si se yon iPhone, w ap desann anba pou anrejistre. Kounye a, w ap fèmen aplikasyon sa. Kounye a, nou pral nan galri pou nou ka wè travay nou sot fè yo. Mèsi espesyalman chak grenn moun ki rive la. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye tout moun.